fi go down. Easy now, no need fi go down. Rock that, run that, this how we from. Easy now, no need fi go down. Easy now, no need fi go down. Rock that, run that, this how we from. Wè, nou konnen nou an Ayiti. Jeneral Jacques Gracia. Monchè, Claude Duvalier à l'époque, chak sa l fè la, li inogire li yon kote. Egzanp, si se kabarè l fè, li di, pèp kabarè a, m fè sa pou nou, pou lavi diran. Li rive Gonayiv ankò, l fè yon bagay la, li inogire l. Li di, pèp Gonayiv, m fè sa pou nou, pou lavi diran. Gracia fache paske te gen yon lòt moun nan gouvènman an tou ki te rele Durand. So kounye a Gracia fache. Li di m pa ka nan bagay sa, e sa k fè w wè m pa renmen sèvi avèk timoun. Epi men kote a vrèman vre, li di enben oke Roziklè, pou m fè bagay yo pou m di pou lavi Roziklè, m pral konpoze nou pou m wè kiyès ki pi fò epi m ap di pou lavi tèl moun. Epi li di Roziklè o tablo. Epi Roziklè o tablo, li bay Roziklè lakrè l, li di ekri le papillon. Li di papiyon, a, ye bon m gen lekòl nan ri Sen Maten, gwo lekòl ka Roziklè, plis m gen bann, o, o, pou m pa ta ka ekri le papillon. Ale sou tablo a li ekri papiyon, P A P I L O N. Kounye a ou di non, enben ou pèdi wi, Roziklè, sa w fè la? Le papillon di wi, le papillon, P A P I L O N. Li di non, kòman l pa di w P A P I L O N? Ou di m non. Se lè kounye a Jean-Claude di non monchè Roziklè, papiyon ekri P A P I 2 L O N. Li di, oh! Se vre, Ekselans, si l pa gen de zèl la vre, li p ap ka vole. Fò l gen de zèl.